Boa tarde a todos. Na aula de hoje, a gente vai ver o verbo ficar, andar e viver. Estar mais o gerúndio. Donk, nan kou jodi a, nou pral wè vèb sa yo, ficar, andar, epi viver. Donk, vèb ficar, li siyifi rete. Pa egzanp, yo souvan itilize li pou moun nan, pou yo eksprime rete. Pa egzanp, si yo di, O mercado fica na esquina, sa vle di makèt la li nan esquina, sa vle di li nan kafou a. Li pa, se kòmsi makèt la li ye nan kafou a, li plase nan kafou a. Donk yo itilize vèb ficar, donk pou yo eksprime yon pozisyon, oubyen yon lokalizasyon. Andar siyifi mache e viver li siyifi viv. Donk, vèb sa yo, yo kapab ranplase vèb estar ki siyifi vèb être, men yo pral genyen sans diferan. Pa egzanp, donk lè m pral fòme sa m rele patisip prezan an, sa yo rele gerúndio a, gerúndio an pòtigè. Donk lè m itilize vèb estar, si m itilize vèb sa yo nan plas estar, l ap gen yon sans diferan. Donk nou pral wè sa nan egzanp sa yo. Donk la mwen di, Ele está estudando para a prova. Li di, Ele está estudando para a prova. Sa vle di, li ap etidye pou egzamen. Sa vle di, nan minit ke m ap pale a, moun nan li ap etidye. Sa vle di, la se yon prezan ki kontinye. Donk, sa vle di nan moman ke m ap pale a, moun nan li ap fè aksyon an. La nou genyen nós estamos prestando atenção na professora. Sa vle di, si m nan sal la, m ap swiv sa pwofesè ap fè, m kapab di, Nós estamos prestando atenção na professora. Sa vle di, nou ap swiv sa pwofesè a ap fè. Donk sa se yon prezan ki kontinye. Donk la mwen itilize vèb être, vèb estar. Donk prestar atenção siyifi swiv. Swiv avèk, m te kapab di swiv avèk anpil atansyon. Swiv avèk atansyon. Donk se an pòtigè yo di prestar atenção. Donk chak fwa nou vin swiv kou yo, m espere ke nou pran ti kaye. Donk nan ti kaye a nou kapab anote sa m di yo an kreyòl. Donk kèkfwa m pa ekri kreyòl la, donk m di l. Donk m sijere nou pran yon ti kaye epi lè m di bagay yo, nou ekri yo. Donk sa ap pèmèt ke menm lè nou pa ap swiv kou a, donk n ap genyen yon nòt. Donk nou kapab, si nou gon dout, nou kapab refere nou nan ti kaye a, pou nou kapab wè sa k te fèt la. Donk pou nou kapab konprann li pi byen. Donk nou di vèb ficar. Donk la nou genyen ficar. Ficar an pòtigè li siyifi, an fransè li siyifi rester. An pòtigè li gen anpil sans. Donk jan m te ba nou l lan, li genyen sans depandamman de nan pozisyon ou itilize l lan. Donk la li di, la se yon, sa yo rele li jerondif. Jerondif fòm sa. Lè nou mete ANDO nan vèb la, donk nou vin fè li o jerondif. An fransè yo di jerondif, an pòtigè yo di gerúndio. Donk, la nou gon egzanp ki di ele fica estudando para a prova à noite. Ele fica estudando para a prova à noite. Donk sa vle di, la, li di ke se yon prezan ki kontinye, men li pa egzakteman vle di nan moman m ap pale a moun nan ap fè aksyon an. Donk sa vle di, se yon moun ki toujou ap etidye chak swè pou egzamen. Donk chak swè, moun sa li ap etidye pou egzamen, men nan minit m ap pale a moun nan gen dwa li pa ap etidye. Donk nou wè l, se diferans ki gen antre lè w itilize vèb ficar epi vèb andar, epi viver, donk pou eksprime yon vèb k ap vin dèyè l la, li o jerondif. Donk, lè sa, li pa egzakteman vle di moun nan ap fè aksyon an nan moman w ap pale a. Men sof ke se yon aksyon moun nan fè ki kontinye. Sa vle di moun nan li toujou ap fè aksyon an. La, nou genyen estudando, ki jerondif. Prova siyifi egzamen, eprèv, prova. À noite, donk li siyifi pandan lannuit. Ele fica conversando o dia todo sem fazer nada. Donk sa vle di se yon moun ki fè jounen an l ap pale, fè jounen an ap chèche moun pou l pale, conversa. Donk, men li pa fè anyen pandan jounen an. Donk, sa li eksprime yon prezan ki kontinye. Donk, moun sa, gen dwa nan moman m ap pale pandan jounen an, moun nan li p ap pale, oubyen li p ap conversa. Nou konprann? Donk, men, se yon bagay moun sa li toujou fè chak jou. Ele fica conversando o dia todo sem fazer nada. Avèk andar. Andar an pòtigè siyifi mache. Li kapab ou gen dwa ap mache andar de pé oubyen andar de bicicleta. Sa vle di, lè yon moun ap mache nan bisiklèt, yo di moun nan li andar de bicicleta oubyen andar de carro. Sa vle di, depandaman de kisa w pran pou w soti yon kote a yon lòt kote a, donk yo konsidere li kòm andar an pòtigè. Se vèb mache. Moun nan l ap mache, donk li ap andar. Donk, nós andamos trabalhando muito esses tempos. Sa vle di pandan tan sa yo, an kreyòl, pandan tan sa yo, nou travay anpil. Pandan tan sa yo, nou travay anpil. Donk, sa vle di se pou eksprime pandan tan sa yo moun nan li travay anpil, men sa pa vle di ke nan moman moun nan ap di bagay la, li ap travay. Ou konprann? Oubyen nan moman nou ap di bagay la, nou ap di bagay la, n ap travay. Nós andamos trabalhando muito esses tempos. Sa vle di, la, nou itilize vèb andar plis gerúndio ki se vèb trabalhar. Donk, e la, esses tempos siyifi tan sa yo. Tan sa yo. Donk, se yon adjektif demonstratif. Viver. Viver. Donk, ela vive limpando a casa. Sa vle di, ela vive limpando a casa. Donk, sa vle di moun nan, nan moman m ap pale a, oubyen fi a, nan moman m ap pale a, li p ap lave kay, li p ap travay nan kay, netwaye kay. Donk, limpar se netwaye, oubyen lave, oubyen limpar. Sa. Donk, nan moman m ap pale a, moun nan, li p ap lave kay la. Men se yon moun ki toujou ap fè travay nan kay. Toujou ap retire fatra nan kay. Toujou ap lave kay. Donk, nou kapab di, ela vive limpando a casa. Donk, la, vèb limpar, li konjige o jerondif, donk, pou eksprime yon prezan kontinye. Donk, yon prezan kontinye. Donk, nan vèb sa yo, m ba nou yo, e gade egzanp yo. Donk, m panse sa sifi pou lè n ap itilize vèb ficar dèyè yon lòt vèb, oubyen vèb sa yo andar, oubyen vèb conversar, oubyen vèb travay, oubyen limpar dèyè yon lòt vèb, donk n ap konnen pou nou mete li, yon fwa ke n ap pale de patisip prezan, sa vle di yon prezan ki kontinye, n ap konnen pou nou mete li o jerondif, o jerondif. Donk, si nou renmen sa k ap fèt la, kite yon like, epi kwoche ti klòch notifikasyon an, oubyen pataje l tou avèk yon zanmi w ke ou menm ou ta renmen ki aprann pòtigè. Donk, nou toujou la pou n ede w. Donk, chak fwa ou gade videyo yo, kite yon like pou nou, oubyen pataje li. Donk, pou pèmèt ke YouTube li wè ke sa n ap fè a li gen enpòtans. Donk, mèsi, se la n kite w pou jodi a. Donk, nou espere wè w nan yon lòt kou. Mèsi. Tchao.